N ap di bonjou, bonswa, depandamman de lè n ap tande videyo sa a. Jodi a, nou pral pale de psikoz nan 29èm kou psikanaliz an kreyòl la. Dènyèman nou te pale de rèv e nou te pwofite pale de psikoz, sitou paranoyak yo, ki gen rapò avèk sipèstisyon. Jodi a nou pral pale de psikoz la, men n ap ensiste sou sa ki rele paranoyak la. Kisa psikoz la ye nan domèn psikyatri e psikoloji, psikanaliz tou? Lè nou di yon moun fè maladi psikoz la, nou vle pale de moun ki fou. Men, jeneralman, ann Ayiti, moun ki fou a se moun ki nan lari a ki san defans. Men, psikoz la, li gen de pati fondamantal ladan. Li gen sa w rele skizofrèn nan, ki se moun ki fou ki pran lari nèt la, li gen sa w rele paranoyak la. Se de paranoyak la nou pral pale jodi a. Nan yon atik Freud ekri an 1894, misye klase paranoyak la pami psikonevwoz de defans. Menm jan avèk nevwoz yo ki s on fòm de defans kont refoule yo oubyen chòk, twomatism ki refoule nan enkonsyan yo, psikoz la li se youn ladan tou. Men nevwoz la, defans lan, li reyalize anndan sijè a, swa nan panse li, swa nan kò li. Sa se nevwoz yo. Lè l reyalize nan panse l la, nou nan yon nevwoz obsesyonèl, ke m te pale deja, m pa vle antre nan detay. Lè se sou kò li, li se yon nevwoz isterik somatik ke mwen menm mwen te pale deja. Men psikoz la, presizeman paranoyak ke n ap pale jodi a, se yon mwayen de defans li ye tou. Selon Freud, presizeman. Paranoyak la, li reyalize yon fòm de defans a leksteryè de li menm. Kisa defans sa ye? Defans sa se sentom lan. Sentom lan se jan maladi a manifeste a. Donk, sentom kay paranoyak la, jeneralman, li manifeste kòm yon délire de persécution. Pèsekisyon sa a kapab yon moun nan. Pèsekisyon sa a kapab yon espri, pa egzanp, yon lwa, yon demon. Ki trè karakteristik nou jwenn kay paranoyak la? Nou te di ke gen deli kay paranoyak la. Men gen yon lòt karakteristik ki se mefyans. Lè nou pale de yon mefyans, se yon mefyans kwonik. Paske se pa tout moun ki gen mefyans lakay yo pandan yon sèten tan ki paranoyak. Li gen mefyans, li gen sa w rele sètitid. Lè paranoyak la pale w de yon pèsekisyon, menm lè l pa gen prèv, men li rete sèten de sa l ap di a. Li gen yon sètitid nan bagay la, nan sa l ap di a. Li gen delir, li gen sètitid, li gen mefyans tou. Se sa k fè ou pa kapab konvenk yon paranoyak pou li al wè yon spesyalis. Paranoyak la devlope sentom lan se paske li nye, sa yo rele deni an an psikanaliz. Li nye santiman de kilpabilite ki a lenteryè de li menm lan, li pa vle fè fas avè l, li devlope yon sentom ki se yon délire de persécution. Sa kapab yon twomatis, yon akt ki refoule, yon chòk osi ki refoule ke li pa arive asime l, li devlope yon sentom ki se yon délire de persécution. Nou te pale de délire la deja nan videyo avan yo, si nou vle gen plis enfòmasyon nou kapab al li oubyen tande videyo nou te fè avan yo. Donk, délire sa a de pèsekisyon an, li kapab yon fòm despyonaj. Yon moun kapab santi ke li espyone, li sèten l espyone, yon moun pase devan lakay li, gade li, li di a, moun sa a, se youn nan moun ki nan konplo pou tiye m oubyen pou fè m mal oubyen pou kraze biznis mwen, oubyen pou ranvèse pouvwa mwen. Yon machin gen dwa pase, epi machin nan kanpe devan lakay li, li gentan sispèk. Donk paranoyak la, li pote anpil atansyon avèk detay. Tout ti detay, tout ti siy gon siyifikasyon pou li, e siyifikasyon sa a gen rapò avèk pèsekisyon li. Donk, moun sa yo ki paranoyak yo, se pa moun ki tankou skizofrèn yo ki nan lari a, k ap mache toutouni, k ap pale bagay ou pa konprann, epi k ap tande de bagay, epi yo menm yo pa kapab defann yo, yo oblije pran lari, yo tankou moun fou anraje. Moun sa yo ki paranoyak yo, sètènman, yo kapab fè ti alisinasyon. Bon, alisinasyon, nou te pale de sa deja. Yo kapab tande vwa, yo kapab wè bagay ou pa wè. Men, sa ki karakterize paranoyak la, se délire de persécution an. Se sa k fè, paranoyak la, pou nou fè diferans lan avèk skizofrèn nan, paranoyak la, li konpòte l menm jan avè ou nan sosyete a, a yon sèten nivo. Bon, m kapab di avèk yon gran echèl. Avèk yon gran echèl, li konpòte l trè byen nan sosyete a. Li gen dwa yon gwo lidè nan sosyete a. Men li gen yon diskou deliran ki kapab ranvèse tout sistèm nan. Se pa yon moun ki majinalize jeneralman. Se yon moun ki entegre sosyete a, men si w pa tande l ap pale, ou pa kapab konnen si l paranoyak. Se atravè diskou deliran an ou kapab wè l paranoyak. Se atravè diskou de pèsekisyon an ou kapab wè l paranoyak. Men paranoyak la, nan ka sa a, li pa yon maladi kwonik. Paske moun nan, li nan tout aktivite l. Men, fò nou fè atansyon, mwen te pale de mefyans kay paranoyak yo. Fò nou fè atansyon avèk lè yon moun pridan e lè l paranoyak. Mefyans paranoyak la, se yon mefyans ki deranje non sèlman anviwònman l, men li menm tou. Délire de persécution an, fò nou pa konfonn li tou avèk prudence. Pa egzanp, yon moun ki se yon otorite politik, se nòmal pou l chèche gen anpil sekirite. Ou pa ka di moun sa a li paranoyak. Se pa paske li nan yon deli de pèsekisyon ki fè ke l ap ranfòse sekirite l. Si l konprann anviwònman l ap viv la, li fè pridans. Men, Puiske moun sa yo ki paranoyak yo, yo pa menm jan avèk moun ki skizofrèn, moun fou k ap kouri, k ap tire wòch nan lari a. Moun sa yo kapab vini nenpòt kichòy nan sosyete a. Yo kapab ranpli nenpòt fonksyon nan sosyete a. Moun sa yo tou renmen pouvwa. Imajine yon moun ki paranoyak nan yon peyi ki pa gen enstitisyon ki fò ladan yo, k ap fè travay yo, moun sa rive nan tèt sosyete sa a, pa egzanp, li gen dwa chèf lapolis, li gen dwa prezidan de la repiblik. Si enstitisyon yo pa fò kote ke lè moun sa ap fè de denonsiyasyon, l ap di entèl ap pèsekite l, entèl ap fè konplo, si se pa yon peyi ki chita sou bon jan baz enstitisyonèl, moun sa kapab fè anpil dega. Li kapab fè inosan pase pou koupab. Li toujou bon pou nou voye je sou anviwònman nou nan sans sa a, men se pa tout moun ki gen chans pou yo gen konesans nan domèn psikoloji, psikyatrik e psikanaliz. Yon lòt aspè enpòtan pou nou di tou. Yon moun kapab gen yon konpòteman paranoyak pandan yon sèten tan, sa pa vle di ke li pwofondeman paranoyak, sa pa vle di ke l malad. Aprè yon evenman ki sot pase nan anviwònman li, li kapab devlope yon fòm de mefyans kwonik, sètadi ki grav. Yon lòt aspè ankò, gen de konpòteman paranoyak ki gen rapò avèk kilti yon moun. Men, nou pa ka di moun sa li se yon malad pou otan. Paske kilti a se yon fòm de nòmalizasyon li ye. Men, sa k pi enpòtan an, se lè moun nan nan pèsonalite li, nan li menm li pwofondeman paranoyak, se lè délire de persécution sa a li repete lakay li, moun sa a merite yon akonpanyman. Paranoyak la, fò nou di ke se pa yon bagay nou kapab oubyen se pa yon maladi nou kapab rezoud fasil, ni bò kot moun ki paranoyak la, paske li nan sètitid la, ni nan anviwònman l. Li pa fasil pou di yon moun ki paranoyak al wè yon spesyalis. Donk, se yon maladi ki konplike. E fò nou di ke moun ki paranoyak la, li trè manipilatè. E nan diskou l li trè koyeran, li kapab antrene moun dèyè l. Se sa k fè nou te pale de lidè yo tou. Moun nan gen dwa se yon lidè relijye, yon gwo pastè, yon gwo prèt, epi li vin a yon diskou kote ke li ralye moun dèyè l. Li gen dwa deklare tèt li se yon pwofèt. E li ba w agiman, li eksplike w rèv ke l fè, sa l tande Bondye di l nan zòrèy li. E moun sa a, puiske se pa yon moun ki an maj a sosyete a, se pa yon moun ki konpòte l tankou moun fou nan lari, moun sa a, anpil moun kapab tande l. Donk, nou p ap rete lontan. Se ti koze sa a nou te pote pou ou sou paranoyak la ki se yon aspè nan psikoz la. Mwen pa t genyen entansyon pou m antre nan anpil detay pou m pa fè nou pè ditou. Si mwen anplwaye anpil tèm teknik, objektif la, li p ap atenn. M p ap atenn objektif la. Objektif la, se fè an sòt ke kou a pase avèk mo ki pi kouran ke posib pou plis moun kapab konprann. Nou gen pou nou pale de skizofrèn nan nan pwochen kou a. E nou gen pou nou wè paranoyak la tou, jan Lacan konprann ni. Se ti koze sa a mwen te pote pou nou nan 29èm kou psikanaliz an kreyòl la. Si gen kèk mo oubyen konsèp nou pa rive konprann nan sa m di yo, nou kapab al tande kou ki te fèt avan yo. M ap remèsye tout moun e m swete nou tout ap trè atantif avèk kou sa a e m espere fè pwochen kou a pou nou. Mwen di tout moun mèsi e bòn ekout.